sa, avan yè menm nan maryaj ou tande m te di w m prale a. Lè m rive nan maryaj la, tout moun reyini. Chache madan marye, chache mesye marye yo pa wè yo. Ki bò kot, ki bò yo ye? Tout moun antre kite nou kot madan marye a mesye marye. Yo pa vin nan maryaj la menm. Kòman moun tout moun fin, kòman yo pa vin nan maryaj la menm? Mesye marye a madan marye a pa vin nan maryaj yo. Y al nan yon lòt maryaj. Yo gon zanmi yo ki t ap marye, kounye a zanmi an envite yo nan maryaj. Kounye a yo kite maryaj pa yo a, y al nan maryaj zanmi an. Pandan tout moun fin legliz lan. Wi, tout moun vini legliz lan, moun yo pa wè madan marye a, mesye marye a. Mesye marye a, madan marye a pa vin nan maryaj la. Y al nan yon lòt maryaj. Banm. Ou konnen manman m? Ya, tante Eliza. Yeah. Eliza, manman. Monchè, dam sa konnen se mwen ki renmen fè jaden. Ya, monchè, depi lontan, ni pa se nan fè jaden, wi, kwaze ak papa w. Monchè, manman m gwo vant. Lè nan jaden avèk papa m, menm te ansanm avèk yo. Men vin rive yon kote, vin gen tranche. Kounye a papa m leve la, li te babe mang lan. Kounye a la papa m te kouri e chache yon fanm ki pou fè akouche. Fanm saj, fanm saj, konsa yo di fanm saj. Fanm saj. E si son gason, yo ka di fanm so. Ah, oubyen nèg so. Yeah, yeah. Monchè, yon kote nèg pou chache moun nan, lè nou vini. Sa w konnen kote? Manman m gentan akouche. Ou pa konnen nou ak de mang nan men. Sa vle di, ti bit la soti ak de mang nan men. Ban m di w. Menm mesye sa, ou wè ki t ap marye a. Papa misye, m mèt di w, lepè yo konn wè a, li rete nan lakou lakay lan. Wi, lepè se yon agwonòm li ye. Wi, m konn wè misye ap fè grèf nan pye bwa. Lè l fè grèf nan pye mango a, li donnen. Lè w fè grèf nan pye mango a, e pa lè li bay. Li ka fè grèf nan yon pye mango, li fè l donnen zaboka. Wi, li fè l donnen. Li fè grèf nan pye zaboka, li fè l donnen mango. Yeah. Li ka fè grèf la nan yon pye zoranj tou, li fè l donnen sitwon. Yeah. Mwen m panse sèl pou plant misye te konn fè grèf, misye fè grèf nan animo tou. Men kòman l fè grèf nan animo a? Oh oh, avan m wè misye ap fè grèf nan yon manman poul, poul lan fon bèf. Wi. Sa vle di si w di m, misye fè grèf nan pye mango, pye mango a donnen yon lòt kalte mango oubyen l donnen zaboka. Sa a m pa may avè w, paske agwonòm nèg la e l ka fè l. Men pou di m Lesly, nèg la fè grèf nan yon manman poul pou manman poul la fè yon bèf. Lesly, sa yo ki mete l wi. Non, ban m di w yon sèl bagay. Bèf la pa fè moo non menn. Kijan l fè? Li fè moo kòkòkòkòdò. Ah, ou konnen e manman poul ki fè l. Yo antre de. Gèt marenn ou. Bon, sa ka rive. An palan de ti bit la ki fèt ak de mang nan men nan. Ban m di w. Rantre jou m chita nan galri lakay la. Konn a m ap jwe yon game. Ou konn game bèy, bèy fanm debout, bèy, men se pa bèy kouri a non, sa li tire m t ap tire, bèy tire. Pandan m ap tire, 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 m ap jete nèg. Ou konnen m renmen jwe ti game sa anpil. Jete nèg, jete nèg, bal! Konn a gon zam m gen, zam sniper o. Sniper, bay sniper. Konn a la, nan tire, tire, gon nèg. Yon kote m rale nan longvi a. Pow! Epi, m ap vize misye. M vize misye, misye ap kache. Li panse m pa wè l. E m rape dwa misye akote yon kabann. Kounye a m byen rale misye. Epi, san pèdi tan, epi m lage mache pach! M pran misye nan do. Pandan m chita nan galri a, m tande bri anndan kay la. Lè m antre, m mande manman m sa k gen la. Ò, tonton m pran bal. M sezi, m di kòman tonton m fè pran bal? Tonton m te kouche anlè kabann nan, lè m tire al li m pran li nan do.